Bonswa, bonswa pèp ayisyen, kòman nou ye, kòman nou ye? Aprè midi a m deside pase wè nou. Mwen vin fon ti pale avè nou aprè midi a. Konsènan kowona k ap fè raj atravè mond lan, ki pase Ozetazini ki se grann pwisans, ki kraze k brize Itali, se pa pale, Espay, Ekwatè. Pou n site sa a sèlman. E n konnen an tèm de preparasyon, lè w pale de Ozetazini, si se pou mwayen ekonomik, se yo k gen sa. An tèm de preparasyon, bon, si se ta pou lajan, maladi sa te mèt chache kote l met kò l, yo gen mwayen pou yo ta kourape l deja. Men nou konnen, nan tout bagay, Bondye bèl e byen prezan. Li gran fòk nou onore non l. Jan m wè kowona etabli wòl li la, etabli katye jeneral li la. Menm Lachin kote l te pran nesans. Li sakaje anpil moun, tiye anpil moun, anpil moun enfekte. Yo te menm panse ke yo fini avèk kowona pa rapò a jan yo te gentan prepare e pa rapò a reyisit ke yo fè ladan l, yo te panse ke kowona pa menm egziste nan peyi a. Yo te gentan menm lanse ke fen avril pou antre me la, tout aktivite yo ap reprann. Men malerezman. Nan menm semèn sa, yo gen 4 moun ki mouri kote l te menm pran nesans lan. E plizyè moun enfekte toujou. Sa vle di la, yo poko fini avè l. Kowona sa son pongongon. Son pongongon se sèl Bondye pou nou priye. Men m vin di nou, ti pèp ayisyen m nan cheri doudou m nan. Ann pa kite zòrèy nou pi long ke tout bagay pou n pa di si n te kounen. Si n te kounen toujou dèyè. Ann pa rete tankou Sen Toma pou n di se kan nou wè n a kwè. Kowona bèl e byen egziste. Ann pa di se kòb otorite nou yo bezwen fè. Nou konnen vrèman, nou konn tout dout ou yo e tout sa ki ba w rezon pou w doute konsa, pou w pa kwè. Se paske otorite nou yo se toujou mwayen sa yo toujou itilize pou yo fè kòb. Se lè gen yon katastwòf natirèl ki devaste peyi nou, kraze nou, malgre yo mande, yo jwenn èd, yo pa itil nou nan anyen. Men sa a, li la pitit mwen yo, li la zanmi m, frè m, sè m yo, li la. An nou pa bouche zòrèy nou. Pase m ap gade kote pèp la ap kraze tout bokit, yon seri de don ke yo fè Ayiti. Ayiti ki pa menm prepare, prepare a zewo vigil, m te ka di, pou jan epidemi sa ap fè raj la. Pou jan kòlèt kowona sa byen bonbe, ponyèt li byen gonfle sa. Yo fè nou kado yon seri de ti bokit savon likid bagay sa yo. W ap wè moun yo k ap kraze bokit. Y ap di konsa, sa k kowona, kowona se politik gran nèg. Ayiti pa gen kowona, Ayiti p ap janm gen kowona bagay sa. Nou ka konprann vrèman, ann priye Bondye pou l pa rive. Byen ke yo di nou li deja rive. Nou a 24 moun ki enfekte. Mezanmi, bagay yo grav, bagay yo grav. Frè m, sè m yo, m vin di nou, an nou pran konsyans de tèt nou chak jou. Nou wè se nou ki nan ke kamyonèt la. Menm si kowona pa ta egziste pou Ayiti, men li egziste pou lòt kote yo. E deja m pa di l pa egziste pou Ayiti non, mezanmi. Waw, an nou konprann bagay yo. An nou konprann bagay yo. Kowona Li gen dwa pa rive touche w, li poko rive touche yon lòt moun, men jan l ap vire a la, e otorite ki mye plase, ki pou di gen moun ki enfekte, e l deja rive, yo di nou li rive. Gen 24 moun ki enfekte, e gen yon moun ki mouri, bon, daprè otorite yo, bon, gen yon ti, kòman m te ka di sa, yon ti dekadans nan lanmò sa. Yo pa ka fin di se kowona ki tiye l konsa tou, paske moun nan te soufri avèk anpil maladi, bagay sa yo vin jwenn, yo pa ka di ni se kowona, ni se pa kowona. Men se lan menm epòk sa l mouri, tout moun ki ta sanse mouri la yo kounya la, se fò e difisil pou yo pa ta di se kowona, si se pa ta yon maladi sibit ke l gen. Ok? Men sa nou gen pou n fè nou menm, ann swiv metòd yo, prensip yo. Lave men nou a tan, mezanmi. Itilize kach nen an. Yo pa pral di w pa wè, al wè yon zanmi, yon fanmi w ke w gen. Men, nou konnen gen yon seri de prekosyon pou nou pran. Ann pran yo. Men konsa tou, n ap mande ou menm, mouche Leta, pou w panse avèk moun sa yo. Pou w pa lage yo konsa. Konprann? Pou w pa lage yo konsa. Pou w pase wè yo. Nan sa k antre a, se pa foure, foure l nan pòch ou. Pou pitit ou, pou madanm ou. Se pou pèp yo. Paske se solidarite, fratènite, se sa k pral sove nou anba kowona sa. Se pa yon bagay piti. Nan tout peyi l ap frape. Ayiti. Si nou wè jiskaprezan gen rabè k fèt pou nou, se pa paske nou pi bon ke lòt yo. Se je Bondye k sou peyi a. An nou di l mèsi pou sa. An nou di l mèsi pou sa. M te jis pase wè nou, salye nou pou m di nou. E kowona, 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 kovid 19 li egziste. Li egziste, ann pa fè la soud zòrèy, ann konnen ke kòman nou dwe pwoteje tèt nou, pwòch nou, fanmi nou, pou nou reziste anba epidemi sa. Nou pa prepare an tèm de preparasyon, Ayiti pa prepare. Ditou, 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 ditou. Se la, bon, m ap mete yon fen. M swete nou chak pase yon bòn aprèmidi. Ke Bondye kontinye beni nou, gade nou, pwoteje nou nan konpasyon ke l gen pou nou tout. Je vous aime. Haïti en premier.